Bonjou tout moun, ekoute mesaj sa reyèlman enpòtan. M toujou di nou ke toujou gen moun deyò a ka fè fo paj sou non m, epi m toujou esplike nou ke m pap janm, oswa ekip mwen pap janm mande nou kòb via Cash App oswa Zelle. Se pa konsa ke biwo a touche. M aprann ke gen yon moun ki fè yon fo TikTok sou non m k ap mande nou 600 dola. 600 dola epi TikTok moun lan, men m ap mete l la pou nou wè. Li di ke si ke nou voye 600 dola sa ba yo, y ap fè w jwenn yon sponsor Ozetazini. Sa se pa mwayen m, se pa mwayen m. Youn, si ke m jwenn yon sponsor pou ou, l ap gratis. Wi, m ap chache sponsor, men m poko jwenn sponsor. Si ke m jwenn, m ap fè nou konnen, epi sponsor m jwenn lan, se yon bagay gratis l ap ye. M p ap mande w 600 dola pou li. Silvouplè, pa voye kòb ou bay moun sa, paske se yon sa nou rele scam. Sa vle di li fo, se moun ki vle fè kòb, ki vle fè lajan sou nou, y ap pran advantaj sitiyasyon sa. So, silvouplè, pataje videyo sa, epi pa bay moun kòb sou non pa m via WhatsApp, via Zelle, via Cash App. Jan ke m toujou esplike w, avan ke biwo a oswa ekip mwen mande pou fè yon peman, n ap pale avèk ou pou anviwon 30 a 40 minit pou nou reyèlman konnen sitiyasyon w. Nou p ap sèlman mande w kòb avan ke ekip mwen pale avèk ou. Si ke ou genyen dout lè w ap peye, kwè nan kè w, si w gen yon dout, pa peye kòb la. Apre de sa, sa m ka di, silvouplè, pa bay lajan w, pa bay 600 dola w pou anyen. Sa se pa mwen menm, se yon fo paj li ye. M swete tout moun pase yon bòn jounen. Ciao.